Dezyèm tranch. Hello guys, byenvini ankò sou chanèl mwen an. Map di mèsi avè chak grenn nan ou ki deja abòne sou chanèl sa, e ou menm ki ap gade videyo sa ki poko abòne a chanèl la, map mande w kisa wap tann paske li free, YouTube pap chaje w, so jis klike ti bouton wouj la pou abòne ansanm avèk chanèl la pou w ka antre nan fanmi Katounaya Officiel lan sou YouTube. So an nou fè sa, an nou sipòte nou youn lòt. For those of you who speak English, I'm gonna say welcome back to my channel. And if you're watching this video, you're not subscribed to my channel yet, please hit that subscribe button and subscribe to my channel. And don't forget to leave me a comment on the video, and then I'm gonna reply back to you. Ok guys, so videyo jodi a se yon videyo ke mwen te wè Bubbles Pleasant ki sou YouTube te fè sou chanèl li an. Mwen gade videyo sa e m pap kache di nou, lè m gade videyo sa, m tèlman ri, m pipi sou mwen. Tèlman m ri. So, m te chwazi, m di konsa, m pral fè li tou. So, se videyo sa ke mwen pote pou nou. Si w ap swiv Bubbles Pleasant, m kwè ke ou kapab konnen ki videyo ke m ap pale w. Se videyo sitwon an. Videyo sitwon an ke li fè, li fèk poste videyo sa, m ka di petèt 5 è de tan ago. So, m pral fè videyo sa. Kisa videyo a ye? Se w ap kale sitwon sa, w ap manje sitwon an, san ke ou pa fè okenn min. So, san w pa fè okenn grimas. Pou manje sitwon an, san w pa fè okenn grimas. So, m pral kale sitwon an, epi pou m manje l. E m ap mande w pou w gade tout videyo a, paske Bubbles nan videyo pa l lan, nan fen videyo a li te tag 5 moun pou yo fè challenge lan. So mwen menm, nan fen videyo a, mwen prale tag 5 moun ki pou fè challenge sa tou. So gade tout videyo a pou w kapab konnen si w te tag nan videyo sa, nan challenge sa. Gade tout videyo a. So, m pral kale sitwon an. Pou byen di nou timoun, sitwon, I mean, pa sèlman sitwon, men depi w se yon bagay ki si, mwen menm avè l nou pa zanmi. Paske I hate bagay ki si. Lè m manje bagay ki si, li fè dan m. Dan sa yo pa bon, yo pa ka pran bagay ki si. So yo fè dan m sirèt, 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 sirèt. So m pa ka, m pa fouti manje anyen, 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 anyen ki si. So, m pa konnen kòman m pral fè. M pa konnen mwen menm ki pral manje yon sitwon san ke m pa fè min. So, n ap gade pou n wè. Ok guys, so men sitwon an, m fin kale li. M kale li tankou yon zoranj. So, an nou pati pou nou wè si m ap kapab manje li san m pa fè min. Ok, ann ale. Men premye tranch la, ann pati. Èske, I don't know. M pa, èske m ap ka manje l san m pa fè min? I don't know. M pa ka manje anyen, anyen si pa ka touche ansanm avèk dan m. Dan m pa bon, hin. Dan m pa bon, dan m sirèt, sirèt, sirèt. Depi yo jwenn yon bagay si yo sirèt. But anyways. I don't care. M ale. Ah! Oh my God! Dezyèm tranch. Ah ah. Men m pale, m pa ka pale kounya, kounya dan m sirèt, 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 m pa ka pale. Pati pou yon lòt fwa, yon dènye fwa. Yon dènye fwa. M pral manje sa san m pa fè min, san m pa fè okenn min. Ban m retire grenn yo ladan l pou mwen pa nan kraze grenn sitwon anba dan m. Dan m deja si deja. Dan m deja si, si deja. So, m pa pral nan kraze ankenn grenn sitwon anba dan m. Ok. M retire grenn sitwon yo, an nou pati. M pral manje sa san m pa fè min sèt fwa si. San okenn min, san m pa fè okenn grimas devan figi nou la. So m pral manje l, ann pati. I did it. M fè l wi. M fè l. Ah. M fè l. M manje l san m pa fè okenn min. Ban m wè si m ka fè yon lòt ankò. Yon lòt ankò epi n ap fini. Ok guys, dènye a. Nou pral manje dènye, oops, sorry. Nou pral manje dènye tranch sa san n pa fè min. M fè l ankò. Ban m wè ti emoji ki fèt konsa. Kite l anba videyo a pou mwen. Paske m fè l. M manje 2 tranch san m pa fè min. 2 tranch. Pa yon sèl non. 2 m manje san ke m pa fè min. Ok guys, so mwen pral tag 5 moun sa yo pou yo fè challenge lan tou. Silvouplè, pataje videyo a ansanm avèk medam sa yo pou yo kapab fè videyo a tou. Paske m ta renmen wè nou k ap manje yon sitwon san ke nou pa fè okenn grimas ditou. So m ta renmen wè nou. So m ap tag nou, make sure nou fè videyo sa. Premye moun m ap tag lan se Queen Diana Désir. Pataje videyo avè l. Fè l konnen ke mwen tag li nan yon challenge pou ke li al fè challenge sa. Dezyèm moun ke mwen ap tag nan challenge sa, se Doudoune Black Haitian. Ou twò cho sou YouTube la, so m tag ou nan challenge sa, al fè l. Fè m wè w k ap manje yon sitwon san ke w pa fè okenn min. Twazyèm moun mwen ap tag lan se Elda Delva. Al fè m wè w kòkòt. Paske mwen m konnen ou pa pè pou fè okenn anyen. So, al fè m wè w k ap manje sitwon an. Katriyèm moun ke mwen ap tag lan se Sendy Dorval. Fè m wè nou medam. Al manje sitwon an. E dènye moun mwen ap tag se Sterlie Light. So, m ap tag 5 medam sa yo sou challenge sa pou yo ke yo al fè l. Pataje videyo ansanm avèk yo pou yo fè, pou nou fè yo konnen ke mwen tag yo nan yon videyo, nan yon challenge. So, pataje videyo avè yo, fè m konnen. Gaye nouvèl la pou mwen. Tanpri silvouplè. Ok guys, so mwen ap fini la ansanm avèk videyo sa. M ta swete ou ke renmen l. Si ou te renmen l, pa bliye pou ban m yon thumbs up. Kite yon kòmantè anba videyo a pou mwen, fè m konnen ke ki lòt videyo ke nou ta renmen wè de mwen menm. Èske nou ta renmen wè plis challenge? Èske nou ta renmen wè plis vlog de Japon? So, fè m konnen anba videyo sa, konsa ke mwen menm m ap kapab fè sa pou nou. So, m ap fini ansanm avèk videyo sa la. N a wè ankò nan yon lòt videyo. Bye guys!